Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen pral gen zen pral. Hey guys, sa k ap fèt? Byenvini sou chanèl Rose Officiel la. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, n ap pran yon ti tan pou n remèsye chak moun ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou pataje e ki toujou like. E ou menm tou ki toujou envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. Mèsi. Kote nou pral pale de live Rutshelle ki te gen pwoblèm nan, kote ke Carel li menm li t ap pale rezon ki te bay live lan pwoblèm ki fè l pa t ka fèt. Men anpil lòt kòmantè ki pral bay yon lòt rezon di se pa vre, men pou ki rezon ki fè live Rutshelle lan t ap bay pwoblèm konsa. Se paske Rutshelle li menm li te abiye an tout teni pou l te kapab vin nan yon live tandiske yo di papa l se pastè, li te abiye yon fason se tout teni li menm li te parèt nan live la san kilòt. Pou nou, nou pral gade ansanm avèk mwen kijan sa te ye. Avan nou ke kòmanse n ap pran yon ti tan, n ap tounen. Vrè enfòmasyon, vrè detay de sa k pase de konsè Rutshelle la aswè a. Carel, sa k ap fèt menn? Bon, nou gen pwoblèm. E sa se, mwen pral di w, gon kote m aksepte ke sa rive, m souri ke l rive, paske pou moun yo konprann ke fè live se pa yon bagay ki fasil, e gen anpil paramèt ki pa depann de ou. Ou wè la, Rutshelle an demon jiskaprezan, si l monte sou sèn, l ap rejwe ankò avèk menm enèji a, mizisyen yo pare, tout son pare, tout bagay pare, men la nou gon sèl pwoblèm elektrisite. E pwoblèm elektrisite sa, se li menm ki te rive nan debi show a. E pwoblèm elektrisite sa pran pratikman inèdtan edmi pou nou fikse, ke nou fikse, nou rekòmanse live la, epi apre 30 minit ankò, nou gen yon pwoblèm. E m gen enpresyon kounye a li pi mal paske ou santi gen yon odè boule anndan isit la kote ke nou ye an. Pou moun yo konprann, se ke show a te sipoze lage depi premye fwa. Li kanpe, lè sa Rutshelle potko menm monte sou sèn akoz yon pwoblèm de faz ke yo te di. Nou fikse pwoblèm faz la, nou gen yon dèlko an bakòp, dèlko a vini, show a ap fèt, e ou reyalize ke l kanpe. E kote n ye la a nou gen elektrisite paske se pati kay la ki sou yon pati elektrisite, alòske tout ekipman yo, limyè, son, efè spesyo yo, yo sou yon lòt jeneratris pou kont li. E se jeneratris sa k ap bay pwoblèm. Donk nou an dirèk, sa se le vrai live du vrai live. E sa se e ale a vrè live la. And monchè se domaj, men m sèten ke se nè ke e pati remiz puiske Rutshelle deside kanmenm pou l fè show a e sanble management Rutshelle la pral gon nouvèl pou anonse e talè, m pa vle anonse l pou yo, pou anonse pa rapò a desizyon ke y ap pran pou le vrai live. Men ankò yn fwa, Se yon rekò. Te gentan prèske genyen 32 a 33 mil moun e ki te la. And, bon, brèf, man, m pa ka di gran choz non ankò. Carel, e jan ke ou eksplike sa e ou bay veritab enfòmasyon de sa k pase a, donk pa gen twòp bagay ke nou ka di vrèman. Ekip teknik la te sanse pare, dayè ekip teknik la te tèlman sanse pare, nou lage o depa e la ankò sa vin rive, jan ke n di an. Donk li trè enteresan ke mwen menm ak Carel nou la, Olfson ak Carel nou la, pou nou vrèman rektifye movèz enfòmasyon deja kòmanse ap sikile sou entènèt la. Gen yon konfrè de près, malerezman, ki di konsa ke gen yon pwoblèm antre Le Villatte e ekip Rutshelle la. Aparaman, konfrè la di konsa ke te gen yon pwoblèm deja ki te poze ant Queen Bee e ekip Rutshelle la, donk ki vrèman fo e achi fo. Efektivman, gen pwoblèm jeneratris la, men pwoblèm jeneratris la pa gen rapò vrèman a movèz enfòmasyon k ap sikile sou entènèt la. Donk, se nan objektif sa a e ke nou la. Nou wè Zagalo la, w ap di anyen Zagalo? Non, kite m di w, pa gen pyès bagay konsa, ok? Pa gen pyès bagay konsa, dayè yo ban nou espas la pou nou fè sa n gen pou n fè a, ke nou fè l, e pwoblèm nan se yon pwoblèm ke nou verifye. E anplis de sa, se ke moun sa yo se de moun ke n abitye travay avèk yo. Se pa yon kesyon de Levilat, pa Levilat, nou travay avèk moun sa yo tout tan. E ankò yon fwa, sa se alea live. Sa vle di, lè w ap fè an dirèk, ou gen difikilte, malgre ke jisteman n te gen. Sa se deklarasyon Carel li menm li te bay. Kounye a nou pral swiv deklarasyon pèp la kote yo te di men vrè rezon ki koz Rutshelle li menm live li an t ap bay pwoblèm konsa se paske l te abiye yon fason ki pa t fè Bondye plezi se sa k fè live la t ap ba l pwoblèm konsa. Nou pral swiv kòmantè yo ansanm avèk mwen. Gen yon kòmantè ki te di konsa, Humm, antouka Ruth pat sipoze parèt konsa nan pati konfese a, mwen pa di se sa ki koz men nan Bondye pa gen jwèt konsa. E sa l ye mezanmi, lefè ke Ruth li menm li t al konfese devan yon pè, li pat sipoze abiye toutouni konsa pou te parèt devan pè a. Sa se deklarasyon yon kòmantè. Yon lòt kòmantè ki te di konsa, lè Bondye ap fwete pitit li pou dezòd li fè, se bagay ki vrèman lèd. Sa se yon lòt kòmantè ki te genyen mezanmi, se pou afè Rutshelle lan toujou, jan Rutshelle te parèt li te abiye toutouni an, paske Carl te ba l yon deklarasyon, pèp la li menm li te ba l deklarasyon pa yo. Sa se kòmantè yo n ap li pou nou. Gen yon lòt ki te di konsa depi gen masisi yon kote, tout bagay ap pase mal. Fè Carel ale pou nou wè si tout bagay pa byen mache. Sa vle di kòmantè sa vle di konsa paske Carel li menm se yon masisi li ye, se sak fè tout bagay yo tap mal pase konsa. Se tout bagay sa yo mezanmi te gen nan pou afè live Rutshelle la ki te mal pase a. Depi sou kilòt li te mete li tal priye legliz la fòk live la te pase konsa sa se yon lòt kòmantè ankò ki te di. Humm yo konn pawòl la wi men malgre sa yo gen odas pase Bondye nan betiz toujou. Yon lòt kòmantè ankò ki te di Rutshelle panse li ka pase Jezi nan kaka ou pa jwe ak non sa si non malè ap rivew. Sa se tout deklarasyon pèp la nan kòmantè anba deklarasyon Carel li menm li te fin bay la se tout moun sa yo ki tap kòmante pou yo te kapab bay avi pa yo de sak te pase live Rutshelle la. Epi manzè leve nan fanmi kretyen ankò, papaw pastè kote li yo epi lòt semèn wap wèl sou chè ap chante. E sa menm paske lèw se pitit yon predikatè ou dwe yon modèl mezanmi Rutshelle te parèt nan live lan mezanmi li te vrèman pat bon gen anpil moun kap di konsa viv Blondine paske se akoz Blondine te monte yon live yon lè kilòt se sak fè yo di Rutshelle ap imite Blondine ki fèl te parèt tou teni sou nan live la. Moun sa li menm li te kòmante avèk ou Rutshelle konnen byen ke Bondye pa pran pa avèk jan de bagay sa yo fon moun wap fè bagay ou fèl men kite Bondye andeyò merci paske sa se tout kòmantè ki te genyen nou pral swiv avèk mwen video kote Rutshelle li menm li tal konfese kot pè a. Mon Père, pardonnez-moi parce que j'ai péché. Mon Père, je suis venue me confesser à vous et vous demander d'intercéder auprès du grand Dieu. Paske mwen respekte volonte li yo e yo fè m peye pou sa. Mon Père, mwen peche paske mwen respekte règ jwèt lavi a. Mwen kwè nan fòs ak pouvwa Bondye lavi a ban mwen. Mwen peche paske mwen di non, non à la misogynie. Mwen peche paske mwen anbrase talan w ban mwen e mwen fè l tounen limyè pou klere pou tout lòt jenn fanm kouwè m ki pè di non, non kont vyolans, non kont sekestrasyon. Paske mwen kwè nan pouvwa Bondye enfiniman pwisan. Mwen peche paske mwen renmen lavi, mwen renmen bote e mwen renmen lanmou. Mwen peche paske mwen se Rutshelle Guillaume, yon fanm j'ai péché. Mezanmi se tout sak te genyen nan ti pati video sa, m kwè ke nou wè ti video kote Rutshelle li menm li tal konfese l devan pè a, malgre s anndan yon legliz mezanmi m kwè ke Rutshelle li menm li te ka abiye l yon fason jis pou l te ka rantre legliz la pou l al konfese l lè l ta pral jwe pwogram lan li te ka abiye yon lòt fason. Mèsi a ou menm ki te pran tan w te ka ap gade video sa, pa bliye kite yon kòmantè, yon like pou kapab bay avi pa w de video a. Mèsi, à la prochaine. Ciao ciao. Pral gen zen, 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 pral gen.